Bonsoir. Bonjour. Nou kontan, nou rejwi pou nou ansanm avèk nou jodi a. Jodi a, dèske nou kontan pou nou ansanm, kote nou pral pataje ansanm, pataje videyo a si nou renmen l. Kote m ap fè li an nan lang kreyòl la, nan lang franse, lespanyòl, e si gen opòtinite toujou, nou kapab tradui l dan la lang anglèz. Men silvouplè, fan nou yo, pataje videyo a, like li, pou m ta di, ba l jèm, pou nou kapab rive avèk destinasyon ke nou genyen. Nou se zanmi w, Jean Paul Mary, kote n ap pataje ansanm kèlke konesans. Men jodi a, sa nou genyen pou nou pale, se jis konsènan de Labib. Kote nou genyen kèlke karakteristik nou genyen pou nou al pataje ansanm. Jodi a nou vle pale konsènan de Bondye konnen tout bagay epi li wè tout bagay, li gen pouvwa. Bondye konnen tout bagay, epi li wè tout bagay, e li gen tout pouvwa. N ap ale santre dirèkteman dan Sòm 139, Sòm 139, e Sòm 139 vèsè premye, 2. Li di konsa, kote salmis David t ap pale konsènan de Sòm 139 lan, li t ap pale nan konsa. Li di, Senyè, ou sonde m, ou konnen ki moun mwen ye, ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou konnen tout sa k ap pase nan tèt mwen. Sòm 139, vèsè premye, 2. Nou genyen kat karakteristik, nou pral wè ansanm kat karakteristik de Bondye. Premyèman, omnisyans Bondye, daprè vèsè premye 6. Dezyèmman, omniprezans Bondye, daprè vèsè 7, 12. Twazyèmman, omnipotan Bondye, vèsè 13, 18. Jijman Bondye, daprè vèsè 19, vèsè 24. La connaissance de Dieu est sans limite. La connaissance de Dieu est illimitée. Qui est David? Qui était David? D'après la Bible, qui est David? Qui était David? David était un Hébreu, un personnage biblique, patriarche, deuxième roi d'Israël et Juda, qui était présenté dans le récit biblique avec son fils Salomon comme l'un des deux fondateurs l'ancien d'État israélite. Il y figure sous le nom Daou, le prophète roi. David, personnage de la Bible, nou pale konsènan de kat karakteristik. Liv sa n ap pale la jodi a, se David ki ekri l. Sòm 139, Sòm sa revele kantite de konesans Bondye ki enkwayab. Anpil bèl chanson kote David, nou kwè se David ki ekri li, chanson sa, bèl chanson sa, paske yo di li te bèl anpil, David te kapab genyen tout konesans sa yo de Bondye. Se vre David li menm menm pa t kapab konnen tout sa li di yo nan Sòm lan. Men Bib la pale pa pawòl moun, Bib la ban nou sa Bondye te revele bay moun. Nou kwè se David ki te ekri Sòm 139 la. Pandan David t ap rete an kachèt devan wa Sayil. Nou kwè se nan epòk sa a David te konpoze gwo chanson sa a anba direksyon Sentespri a. Sòm 139 sa a genyen yon chanson sa a, li genyen 4 kouplè. Chak kouplè ladan l genyen 6 vèsè. Ann gade ansanm, chak kouplè genyen 6 vèsè. Chak kouplè David pale sou yon lòt karakteristik de Bondye. An nou reflechi ansanm, an nou pataje ansanm, an nou etidye ansanm les caractéristiques de Dieu, les quatre caractéristiques de Dieu. Nou pale de omniprezans, sa ki rele omniscience de Dieu. Omniscience de Dieu, Bondye konnen tout bagay. Ak mo, daprè vèsè premye, 6 lan, ak mo byen senp ke yon timoun ka konprann, David eksplike nou gwo konesans Senyè a. Bondye konnen chak timoun nou, daprè vèsè premye 2, li konnen lè nou chita oubyen lè nou kanpe. Nou pa ta kapab di l pi senp pase sa. Men, lè nou konsidere ke Bondye konnen chak ti mouvman chak moun sou latè ap fè, entèlijans nou twò piti pou konprann gran konesans Bondye. Bondye konnen tout bagay lè nou mache epi lè ke nou kouche. Li konnen lè n kanpe, li konnen lè nou kouche. Sa vle di ke Bondye konnen sa n ap fè an piblik epi li konnen sa n ap fè an prive. Se sa k fè pa gen anyen ki kache pou Bondye. Yon moun pa kapab fin konprann konesans Bondye. Se Bondye ki tout. Se Bondye ki konnen tout sa nou di, li konnen tout sa nou pale. Anvan nou di yon pawòl nan bouch nou, pawòl la anvan n sòti, Bondye gentan konnen sa l ye. Sa fè yon verite nou bliye twòp souvan, si nou sonje l, nou pa ta kapab fè tripotay, joure, fache, fè ti pil gwo pil. Jezi di nou va gen pou n rann kont o dènye jou konsènan de tout sa nou fè. Si nou ta konsilte Matye chapitre 12, le vèsè 36, 37, kote la pawòl de Dye di nou gen pou n rann kont. Bondye toutotou nou, epi li kenbe men l li sou nou. Daprè vèsè 5 lan e vèsè 6 lan, deja entwodui dezyèm sijè epi nan menm tan. Yo esplike kat premye vèsè yo. pwoteksyon Bondye pou pitit li pa fèt. Senyè a dèyè nou, devan nou, toutotou nou, sa vle di ke li anba nou tou. Li la lè nou tonbe, li kenbe nou pou nou pa tonbe twò di. Konesans sa ke Bondye toutotou nou, li pa fè David tranble, okontrè, li kontwole l. Yon timoun ki fèk aprann mache pa pè mache, paske li konnen papa l manman l oubyen yo la pou yo ede l si l ap tonbe. Timoun lan pa pè. Se sa k fè nou menm ki antanke moun k ap sèvi Bondye, nou pa bezwen pè anyen. Nou dwe viv pou Bondye, lè nou va tonbe, Bondye ap ede n. Sa se imaj David pale konsènan de vèsè 5 lan. Nou pale Bondye omniprezan Bondye. Daprè vèsè 7, 12 lan, Bondye toupatou. Vèsè 7 la kòmanse ak kesyon sa, Ki kote, ki kote pou m ka lwen Lespri Bondye? Hein? Ki kote? Apre sa, li bay plizyè kote ki lwen tankou syèl la ak kote mò yo ye a. Ou wè byen, konsènan de la parole de Dieu. La a, nou menm k ap viv antanke kretyen, Bondye dirije n, li pwoteje n. Nou kwè David te konnen asirans, li konnen asirans li ke Bondye patou, nenpòt kote li ye, je Bondye ap gade l. Èske David t ap kouri devan Bondye? Non. Men David kouri kache devan wa Sayil. Bondye te la avè l, menm madanm, menm anndan gwòt la, kote l te ye a, fè nwa nèt, Sayil wè pa t kapab wè l. Men pa gen anyen ki nwa pou Bondye. Pa gen anyen Bondye pa wè. Si nou ta gade 1 Samyèl 24 vèsè premye 3, epi Bondye pwoteje l, pa gen yon kote ki nwa pou Bondye. Sa vle di ke pa gen anyen ki sekrè pou Bondye. Bondye gen tout pouvwa, sa vle di ke Bondye n ap pale la de omnipotan Bondye. Bondye gen tout pouvwa. Pou esplike sa Bondye ka fè, David pran kò lòm pou egzanp. Li di Bondye te fòme nou, li te fè nou avèk yon tip de tisi, tout pati nan kò nou, de mo sa yo pale sou yon travay atistik. Yon fanm ki konn bwode, li bwode trè byen epi l fè bagay li bèl. Si nou ta itilize kad atistik lan, yon fanm ki konn fè brid senp, brid doub, brid kwaze o nivo de triko, e la, l ap itilize tout sa yo pou l kapab fè yon bèl nap pou l mete sou tab pou l fè moun kapab wè l. Se la tou Bondye menm fè nou avèk tout pasyans li l kreye nou. Oke? Li konsidere nou konsa te Bondye te kreye nou. Lè David di nan vèsè 13 la ke Bondye te fòme, te rann nou, fòme nou, ren nou, li pale sou kè lòm ak lespri lòm. Sa vle di ke li pale sou pati sa a kontwole emosyon ak nanm. Bondye te fè bagay vizib ak bagay envizib nan kò nou e fonksyone an menm tan. Ann reflechi sou kapasite sèvo nou. Se mèveye konbyen bagay nou kapab kenbe nan memwa nou. Nou kapab sonje kèk detay lè nou te piti, epi chak ane nou mete plis konesans ak eksperyans sou lavi nou onivo memwa. Ki kote tout detay sa yo anrejistre nan ti tèt nou? Men se yon bagay nou pa kapab konprann. Se de menm tou, pa gen moun ki kapab fin konprann konesans Bondye. Wi, pa gen moun ki kapab fin konprann konesans Bondye. Se vre wi. Kote David t ap pale isi, menm jan ak David, nou ka bezwen konfese, Bondye twò gran, nou pa kapab konprann li. Daprè vèsè 18, 17, 18, nou pa kapab fin konprann konesans Bondye. Pa bliye, nou pale de omnisyans Bondye, omniprezans Bondye, omnipotan Bondye. Omnisyans Bondye, Bondye konnen tout bagay. Omniprezans Bondye, Bondye toujou la. Nan omniprezan, sa di toupatou Bondye la. Nan omnipotan Bondye, Bondye genyen pouvwa de fè tout bagay. Ok, n ap pale Bondye se jij. Men, yon jij ki sa l fè? Li fè jijman. Se jijman Bondye. Daprè vèsè 19, 24. Èske sa etone nou ke David, apre tout bèl refleksyon sou grandè Bondye, ta mete Senyè a pou touye mechan yo? Hein? Lè nou etidye lavi David lan de 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 a 2 Samyèl, nou wè ke David pa t rayi lèlmi l yo, men lè li te gen yon bon okazyon pou touye pi gwo èlmi li an, ki se bòpè li, wa Sayil, men li pa t fè l. Daprè 1 Samyèl 24 ak 1 Samyèl 26, lè nou etidye ladan li, vèsè 20 an, David te fè klè ke l pa pale sou lèlmi pèsonèl li yo, men l ap pale sou moun ki rayi Bondye, moun ki pale mal de Bondye. Selon Jan 3 vèsè 36, ki sa l di? Nou konnen ke kòlè Bondye sou moun sa yo toutotan yo pa chanje, toutotan yo pa repanti, kòlè Bondye sou tèt moun sa yo. Men kisa pou n fè pa la? Nou dwe repanti dabò. Ok? Nou dwe repanti. E Men si nou ouvri kè nou ba li, si nou mande l pou l sonde kè nou, pou nou wè tout fot ak tout peche nou komèt yo, tout sa nou fè ki mal yo, paske nou pa kapab avanse nan sanktifikasyon nou san ke nou pa konfese peche nou. Si nou pa vin sanble ak Senyè a chak jou, se David, se sa David te mande pou Senyè a fè pou li, pou l fè l sanble avè l chak jou. Hein? Pou fè l sanble avè l chak jou, e te kapab temwanye de tout bagay, e li di sa nan non l, selon kè li. Ann swiv egzanp David yo, silvouplè. Ann medite sou yo, menm jan David t ap medite sou grandè pouvwa Bondye, sou karakteristik Bondye, sou grandè de la connaissance de Dieu. La a, sa fè nou konprann ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye. David di, menm si ke, avèk egzanp sa, menm si w te nan yon tou fè nwa, yon wòch nwa sou tèt ou, Bondye ap wè w, paske pa gen anyen ki kache pou Bondye. E zanmi m, frè m ak sè m yo, ann nou ouvri kè nou bay Senyè a pi laj chak jou. Kite Senyè a sonde nou e viv pou Senyè a nan kominyon pwòch avèk li. Lè sa a, mwen menm avèk ou, n ap genyen aksè pou nou ale de jou an jou. Pa bliye nou te gen yon bèl sijè ke nou t ap devlope ansanm ki di Bondye konnen tout bagay, sa vle di ke nan omnisyans Bondye, Bondye konnen tout bagay. Ok? Bondye konnen tout bagay. Epi, lè nou ale, nou di omniprezans Bondye, nou di, daprè vèsè 7, 12 lan, Bondye wè tout bagay paske Bondye toupatou. Ok? Bondye, li gen tout pouvwa. Ok? Nan omnipotan Bondye, Bondye genyen tout pouvwa. Paske pouvwa l domine sou tout bagay. Pa gen anyen ki odesi de Dye. Jijman Bondye. Bondye se yon jij, li la pou l jije. Ok? Daprè vèsè 19, 24. La connaissance de Dieu est sans limite. Paske konesans Bondye pa limite. Lòm limite. Egzanp nou te kapab pran konsènan de yon maladi k ap fè la une sou latè. Ou wè byen, lòm nan limite paske lòm nan pa ka fè tout bagay. La a, nou wè byen, lòm limite paske yo pa kapab jwenn yon vyal pou trètman viris sa. Men avèk Bondye, tout bagay byen. Nou di David se te wa d'Israël, dezyèm wa d'Israël. Wi, se byen e sèten ke David se te yonn nan powetik nan Labib. Paske li resite bokou de powèm. Yonn nan sanba nan Labib. E ankò, David se yonn ke Bondye deklare, mwen jwenn yon nonm selon kè m. Hein? An nou ale amonize nou chak jou ke Bondye va jwenn nou kòrèk e absoli pou wayòm li an. Ke Bondye beni w. Ann viv ansanm, mwen renmen nou. Mwah! Pataje videyo a si w renmen l, epi like li, epi nou kapab jwenn kòmantè yo silvouplè. Ke Bondye sanktifye w, ke Bondye pirifye w. An nou chèche Bondye chak jou. Ke Bondye beni w. Mwah! Mwen renmen nou.